E de chantè pale. Mon Dieu. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la. Madam e mesye bonswa, jodi a se yon gran plezi pou ke nou prezante w jounal Degode komedyen pèp la sou radyo Dan Griyen FM, Stereo. Bagay la pral grav wi. 50.27, w ap jwenn nou sou AM, w ap jwenn nou sou FM tou. E jounen jodi a gran pwen k ap domine aktyalite an, premye pwen ke n gen pou n prezante pou ou se paske nan kapital peyi a, Pòtoprens, yon dizèn bourik te pran lari pou ke yo te mande Leta, ebyen, pou libere lajan pou yo paske yo te gen plis ke, bourik sa yo gen plis ke, ebyen, 5 semèn depi ke bourik sa yo pa bwose dan yo. Ok? N ap pote plis detay pou ou toutalè. Ebyen sou menm radyo sa, radyo Dan Griyen FM, Tonton Degode komedyen pèp la, n ap tounen toutalè. Dezyèm pwen k ap domine aktyalite a. Toujou an Ayiti nan kapital peyi a, yon gwoup bandi a zam, ebyen te rive, ebyen sezi plizyè rejyon nan kapital peyi a. Malgre gen lapolis, ebyen sa pa anpeche ke bandi toujou ap fè aktyalite, bandi toujou ap fè san koule. N ap mande leta ayisyen pran dispozisyon pou ke nou kapab, ebyen, remèt pèp ayisyen teritwa pèdi sa yo. Se radyo Dangriye FM, Tonton Degode komedyen pèp la pou yon lòt Ayiti miyò. Lòt gran pwen k ap domine aktyalite a ann Ayiti. Nou wè Ti mamit diri a li monte tèt nèg. Galon lwil la tou li monte tèt nèg. E n ap mande leta pou ke li konsyantize li, pou ke li kapab fouye ponp nan zòn metwopolitèn yo pou ke ebyen pèp la kapab jwenn dlo pou yo plante, plante mayi, plante pitimi, plante diri, plante zaboka, ebyen pou ke pèp la kapab jwenn manje pou yo manje. N ap mande Leta ayisyen tou pou ke li sispann priyorize pwodui ki sòti an Repiblik Dominikèn, paske nou gen kapasite pou n pwodui tou, nou pa ka ap manje manje ki sòti nan Repiblik Dominikèn. Nou pa ka lage vant nou konsa bay, ebyen, Repiblik Dominikèn. N ap tounen touswit, ebyen, avèk lòt aktyalite k ap domine moman an. Ebyen zanmi m, si w te renmen ti videyo sa, m ap mande w abòne, pataje, swiv chanèl nou an ki se Tonton Degode Komedyen Pèp la epi paj Facebook nou an ki se Levanjil se Dezim. M ap tann ou. Ede nou avanse, konsa nou va fè travay la rive pi lwen. Pa bliye, nou toujou la pou n pote souri sou lèv ou. Nou renmen w anpil. Se Tonton Degode Komedyen Pèp la pou yon lòt jenerasyon. Wi, si w pa abòne, m p ap kite w dòmi aswè a non. Oh!